Sa w gen pou di m? Sa m gen pou di w se sa m pral di w la. Èske zanmi w m ye? M pa penyen pou zanmi m non. Pa tiraj ou. Ey! Kiyès? Mwen ta penyen pa tiraj la, mwen ta penyen pa tiraj la? M pa t ap janm pa tiraj ou. Èske m se menm moun avè w? Fout kòl a dwat paralèl, oblik. M ap fout sanble a egwi bal la. Fraksyon desimal. Son ranson w remèt la. Lè de dwat son paralèl. Mwen m pa konn nan tenten a moun non mwen menm. Se mwen ki pou di w bagay sa. Kolèt figi w pa kolèt figi m. Paske m gon jan m ye. Ki jan w ye? Jan m kanpe a. Wi jan w kanpe a vre. Ou pa wè m? M wè sa vre. Mannken wi. Mwen menm ou pa wè m tou mwen menm. Mannken wi. Mwen menm ou pa wè m? Oh! Djelere mannken wi. Ou pa swiv mwen menm tout sa m mete tout fè m fre, tout vye tchoul yo. Ou pa e sou mwen yo vle rete? Ah, paske yo pa konn gou bouch yo. Yo pa konn gou bouch yo. Ou wè lotrejou la gen yon m rive sou li la, m chavire ti tèt li, m fout li 20 goud. Sèvèl poul. Les sèvèl poul sont toujours remarquables. Sa k fè kòman sèvèl poul la? Yo pa gen tèt. E pa tout pawòl pou fè w dodo. Se pa pawòl. Ki pawòl ou gen pou bay moun? Se pa pawòl, fò gen money. Ou pa gen diksyon, ou pa gen artikilasyon, ou pa gen pwononsyasyon. M gen. Sa sa vle di? Mwen k pa gen pwononsyasyon an. Pwononse. Hein? Pwononse. Djelere, ban m di w mwen menm. Mannken wi. Nan premye w pa la non. Mannken wi, yon sèl bagay m ap di w frè m. K ap bon pou ou, pou fanmi w ak pitit ou. M sot kwaze a Deka la byen prese. Sèl bagay m konnen, Deka Wozo se de grenn yo ye. Men pou jan m wè Deka kanpe tonnè kraze m, l ap plimen Wozo tankou tòt. M konn Deka avèk Wozo se de grenn yo ye. Men yon sèl bagay pou m jan m wè Deka nève, tonnè boule m, l ap fout plimen Wozo tankou tòt. Manti! Tèt mwen. M kwè nan Wozo, Wozo pran talan m. Talan m. Wi, mwen m son nèg ki move. Ah, se ta vle di si gen patans k ap fèt, yo fè tès sa, Wozo pa pitit ou non. Sa k fè sa? Wozo, Wozo pa gen menm manyè avè w. Wozo se pitit ti bòs Wozo ye. Pitit ti bòs. Mwen manti w ap fè. Wozo se pitit ti bòs, Wozo pa pitit ou. Mwen m konnen, mwen m kwè sou kòk pa m nan. Sou kòk pa w? Wi, m konnen si l pran 2 ka, l ap fin a 2 ka. Depi w wè timoun ap fè fanm, ou avèk di pitit pa w non. M kwè sou li. Gade yon tenten, Djelere mannken ye wi. Djelere mannken, gade mwen menm m pa al travay, m klere. Bon, e lè m nan klinik mwen. Gade yon mannken konsa ap betize. Men se ta se mwen ki mannken nan street la. Men mannken nan street la, meyè mannken an wi. Kan yon nèg vin kanpe chèlbè. E pa manke anyen non. Pa manke anyen non. Gade yon mannken. Gade yon mannken mesye. Oh! Gade yon mannken mesye. Oh! Nan kraze. Mannken an wi.